ap viv nan peyi Brezil, spesyalman nan yon vil ki gen anviwon 100 000 moun. M pral esplike nou kòman transpò òganize e kòman sa fasilite lavi tout moun. Ann pale de moto. Youn nan bagay ki atire atansyon m nan moto a, se ke li difisil pou yon chofè ap kondwi moto pou l pa gen kas nan tèt li. E ou menm tou li pote a, li ba w kas tou. Sa se yon bagay ki trè enpòtan. E lòt bagay ankò, ou kapab chita lakay ou, epi ou itilize yon aplikasyon, ou rele moto a, li vin dèyè w. Pou Uber a li menm, kote ke m ap viv lan gen plizyè aplikasyon Uber. Ou annik ale sou Play Store, ou telechaje aplikasyon Uber ki fè w plezi an, an fonksyon de rapidite l oubyen de kantite kòb lan, paske genyen ki pi chè ke yon lòt, genyen ki pi rapid ke yon lòt. Mwen menm sa ke m renmen nan Uber a, se ke yon sèl moun kapab rele Uber a, epi ou ale avèk 4 moun, w ap toujou peye menm kòb lan. Menm kòb yon grenn moun t ap peye a, si w ale ak 4 moun, menm kantite kòb lan w ap toujou peye. E answit ou chita lakay ou, ou ale sou aplikasyon, ou mete adrès ke kote ke ou prale a, epi chofè a vini, li vin chache w rapid. E pou bis lan li menm, sa ki atire atansyon m ladan l, se fason yo itilize pou yo peye bis lan, pou yo peye chofè a. Ebyen, yo itilize jeneralman yon katon bis. Katon bis sa, ou ale nan yon biwo avèk kèk dokiman, ou fè katon an, epi ou rechaje l, ou ale, ou mete kantite kòb ou vle ladan l. Donk, se katon sa yo itilize pou pase nan yon ti aparèy ki nan bis lan. Donk, paske bis yo menm yo toujou gen entènèt, ou pase epi ou gentan peye. Genyen lòt bis toujou ki pi gran toujou ki fè de yon vil a yon lòt. Bis sa yo menm pou achte biyè yo, ou kapab chita lakay ou, ou ale nan yon aplikasyon, nan aplikasyon bis lan, epi ou achte biyè a. E jou ke ou pral vwayaje, ou annik prezante telefòn ou, montre kòd lan, montre biyè a, epi ou antre san pwoblèm. E bis sa yo menm, yo klimatize, e chofè yo detanzantan yo kanpe nan wout pou kapab manje, pou kapab fè bezwen, pou kapab bwose, fè tout sa ke ou menm ou bezwen. Vin di m nan kòmantè a, èske Ayiti pa ka òganize koze transpò konsa?